Bonswa, non m se Avoka Bianca, mwen se yon avoka imigrasyon Etazini ki ede moun jwenn rezidans, men reprezante moun nan depòtasyon. Mwen ede moun aplike pou yo vin sitwayen ameriken, mwen ede moun aplike pou waiver, mwen ede moun avèk anpil bagay nan domèn imigrasyon an. Si nou gen yon dosye nou ta vle m ede nou avèk li, silvouplè rele ofis mwen pou yon konsiltasyon nan 508 942 74 97. Si w pa gen yon randevou avè m, mwen p ap ka pale avè w. Videyo m fè pou nou jodi a, se pou m reponn anpil kesyon ke n ap poze m de TPS. Lòt jou, imigrasyon te fè yon anonsman ki di ke nenpòt moun ka aplike pou TPS nan konpitè, online, epi gen anpil moun ki mande m si sa vle di ke yo mèt aplike pou TPS menm si yo te fèk antre Etazini lòt jou. So mwen vle eksplike nou ke non, se pa sa imigrasyon di. Pou kalifye, pou ka aplike pou TPS pou Ayiti, pou kalifye pou aplike pou TPS pou Ayiti, fò w te Etazini depi 29 jiyè 2021. So pou moun ki fèk antre Etazini, moun ki si w te antre Etazini an septanm, an oktòb, an novanm, an out, ou pa kalifye pou TPS. So m te just vle pran yon ti moman pou m te reeksplike sa. Sa pa vle di ke nenpòt moun ka aplike, fò w ka kalifye. So si w kalifye pou TPS, si w poko voye aplikasyon la ale, e pou kalifye pou TPS, ou te Etazini depi 29 jiyè 2021, ou ka aplike pou TPS. Men si w te antre Etazini apre lè sa, ou p ap ka aplike pou TPS. M swete ke videyo sa ede nou. Silvouplè, pataje li avèk zanmi nou, avèk fanmi nou. Si nou gen yon dosye imigrasyon, si nou gen yon moun ki vle ede nou jwenn rezidans, si nou nan depòtasyon, nou bezwen yon avoka reprezante ou, rele ofis mwen nan 508 942 74 97 pou pran yon randevou pou nou ka diskite dosye w lan. Mèsi.